Ou la? Oh, kilè la ou ta pran la? Kilè kote lòm te vin la, eh? Gade vwa, eh. La bouda. Mwen deyò, chak mwen pran la, ou pa vle eseye konprann mwen. Ou pa janm vle pran konsyans pou mwen menm. Ay, m pa konnen si se bon lèsen, bon lanmò. Maten la m dòmi, m al jwenn bòlèt, m gade m fè 100 000 goud. Ou wè m pa retire yon pyès ladan l vwa menn. M pa retire yon pyès ladan l. Ou ka eseye konprann mwen, m vini la, pote l ba w, petèt w a pran konsyans. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason, yo mèt apiye w la. Ok boy, m konprann ou. Vrèman bòn fòs ou anpil. Bon, pa gen pwoblèm, jodi a m deside pou m ba w chans. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Wè wout va. M ap lonje 5 dwèt ou pou pran kòb sa. Atan la m ta fè 100 000 goud nan bòlèt pou m pa wont pou m pran lonje l ba w konsa. Ebyen moun fou m ye. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?